Zanmi mwen YouTube mwen yo kijan nou ye? Sa fè lontan ke nou pa wè, men zanmi nou tap panse avè nou. Ebyen jodi a mwen pote yon lòt videyo pou nou menm. Mwen vin pale nou de Suriname ki refèmen pòt li pou Ayisyen e pou Kiben. Èske w ta renmen konn ki rezon ki fè gouvènman Suriname nan fè yon bagay konsa? Ebyen rete swiv ti videyo sa avè mwen jiska lafen, m ap pote tout enfòmasyon sa yo pou ou nan bon ti mamit. Nan dènye videyo ke nou te poste sou paj la, nou te diw ke ou kapab rantre Suriname san viza. E se te pawòl nouvo gouvènman an li te fè konnen. Men, yo toujou di depi Ayisyen nan bagay li pa ka pa gate l. Ebyen, nou gate sa. Si w ta pèmèt mwen konsa, zanmi YouTube mwen yo. Ki rezon menm ki fè gouvènman Suriname nan retounen sou desizyon l pou li stope ni Ayisyen ni Kiben pou yo pa antre nan peyi yo jiska nouvèl òd? Rezon an li senp. Pandan ke yo te ouvè pou Ayisyen rantre Suriname, Ebyen gen yon avyon ki debake Suriname. Lè avyon debake, li debake avèk anpil timoun ladann. Poutan, timoun sa yo, yo pa ta paran yo. Non sèlman yo pa ta paran yo, yo pa t gen de pyès jistifikatif. Sa vle di, yo pa t pase nan byennèt sosyal pou yo te jwenn pyès pou yo vwayaje ak timoun sa yo. E nou konnen, depi se jan de bagay sa yo, yo toujou di w se trafik imen ke yo ye. Ebyen, lè gouvènman Suriname nan wè bagay sa, li deklare sa son dezòd sa ye. Se rezon sa ki fè li stope vòl Ayiti, Suriname jiska nouvèl òd. Men pou Kiben yo menm, ki rezon menm ki fè yo kanpe vòl pou Kiben yo? Nou raple nou yon videyo m te poste sou chanèl la, mwen te di nou yon lo Kiben debake nan fwontyè Guyana e Suriname yo vle pase pou y al Brezil. Ebyen, gouvènman an jije ke sa se yon derespektan. Se kòmsi peyi m nan pa peyi, ebyen yo stope tout vòl k ap soti Kiba pou rantre Suriname. Zanmi mwen yo nou pap rete, nou toujou di ou se chèche n ap chèche. Depi nou jwenn, n ap pote pou ou. Nou pa konnen ki jou, ki lè gouvènman ap reouvè pòt li avèk Ayiti ou di mwens avèk Kiba. Se yon evènman nou ap swiv de prè pou ou menm, nenpòt sa k tonbe pou nou pote l pou ou menm paske se djòb sa ou ba nou. Nou remèsye w anpil chak grenn moun ki kontinye ankouraje nou pa yon kòmantè, pa yon like. Nou di w mèsi anpil ou menm ki kontinye abòne a chanèl la. Men ou menm ki poko abòne a chanèl la ki fèk tonbe sou chanèl sa, mwen ankouraje w, ankouraje zanmi w a yon like, a yon abòne e nou prale de lavan. Mèsi anpil, se te sèvitè w Joseph Duckens. A byento pou yon lòt videyo.